Misye, misye ap oblije ta gwo ba ou la, sa ki. Misye ap vin bay la men la. Gade nèg yo mesye. Oh, sa k ap fèt la? Fè misye sou moun. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Ah, mwen pa vle pran nou ap pran kan. Ah, e djòb pa nou mesye. Ou wè la m pa menm gen fresh pou m vin la. E ti, menm e ti frè m nan m sot prete w tenis, m wè grenn goch lan. Gen moun ki te tounen pran pou bay moun la. Misye tèlman sou moun menm. Se sou moun, wi. E parèy nou byen mesye. Mayas sa pa santi fò monchè. Misye gwo mas. E mayas sa pa santi fò non, mayas sa pa santi fò. Mesye, ou konn sa k fè m ap ri a? Sa k genyen? Kiyès ki envite misye la, misye vin ap plenyen l pa gen sèks? Mesye, bon n ap pale la, bagay nou pa ka fè anyen. Ou fake papa. Mesye. Ou menm. Mwen menm m fake, m fake. Men pa touche m, pa touche m frè. Pa touche m. Kounya m pa ka touche w? Depi misye touche avè w frè m pa touche avè l menm. Pa touche avè w. Ebyen, paske, misye pa konn wont non menm. Paske m se yon fiti gran nèg la. Paske m se yon fiti gran nèg la. Gran nèg. Gade nèg ki fiti gran nèg la. Paske m se yon fiti gran nèg la. Bon ok, ou fiti gran nèg epi gade, epi e tenis li fè w prete w vin la. Paske pa m nan vin fè m mal, paske pa m nan vin fè m mal. Anben zago misye grandi dedan zòt. Mare tande mesye wè nou te. Nan mesye, kot grenn tenis ti frè m nan? Kot grenn tenis ti frè m nan mesye? Mesye nou pa ban mwen. Bon moun k ap pale la? Mesye ban m grenn tenis ti frè m nan wi mesye. Lage? Bon kòm mwen misye yon gwo li ye mesye mwen eskize men non. M pa rete papa. Ah mesye, mesye sa nou fè? E ou menm menm.